Èske lè yon fi fin akouche li kapab toujou santi doulè? Bonjou le monde, bonjou le peuple, bonjou entènot. Nòmalman, lòske yon fi fin akouche, se vre ke avan menm ke l akouche, li konnen tout yon seri de doulè, ebyen apre akouchman, petèt nan panse pa l, li p ap konnen doulè. Ebyen se nètman diferan, paske apre akouchman, ou kapab konnen tout yon seri de kontraksyon, ou kapab konnen tout yon seri de doulè, sitou si nòmalman ou te fè sa yo rele epizyotomi, sa vle di yo te ba w sizo, ou te konnen yon seri de dechiri, donk se nòmal apre akouchman pou kapab nòmalman, ebyen konnen yon seri de doulè. Doulè apre akouchman sa yo se yon seri de doulè inevitab, sitou si yo te fè sa yo rele pou ou epizyotomi, kote ke nòmalman perine ou te twò kout, yo te oblije ba w sizo. Epi avèk evolisyon iteris la, ou kapab resanti tout yon seri de doulè avèk kranp, ebyen anba vant ou. Mèsi anpil paske w t ap swiv ti videyo sa avèk anpil enterè. Mèsi paske w pral kite yon kòmantè anba videyo sa. E ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne ak chanèl sa, mwen envite ou a fè sa koulye a pandan w ap peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil paske w pral pataje ti videyo sa a tout fanmi ou e a tout zanmi ou. E mèsi paske w pral mande yo pou yo kapab abòne ak chanèl sa, yon fason pou yo kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil, nou renmen w anpil. One love.